Oh! Atis! Sa gen la? Sa gen la? Poze. M ap ba ou menm. M la, m la, nèg. Ah, monchè, kote w ye la? Ah, monchè, m la. Nèg gen pwoblèm menm. Ki pwoblèm sa? Ah, pa di m ou gen pwoblèm. Toutan w gen pwoblèm menm. Ki jan pwoblèm sa? Ki pwoblèm? Zanmi a Landy a menn Alaïka. Oh. Pa zansèt pou mwen. Ki sa fè rive menm? Paske n t ansanm, monchè. Ah, monchè, e pa paske n t ansanm, monchè. M gen kapòt, men lò ki te fanm ansent pou ou. Yo, m bay manzè prezèvatif, men manzè di l pa nan bagay sa yo. Nèg te gentan sou sa, m dakò men. Ah, monchè, e pou te kanpe bagay la, ou te di non. Sa deja fèt menn. Bon, sa deja fèt, ebyen. Kounye a ou mete tèt ou nan kaka kounye a la, kounye a kisa ou pral fè la kounye a? Monchè, depi m nan yon grenn soulye vre, sa m ka fè? Mwen menm m pa ka fè anyen la, mwen menm. Se fini kòz zanmi a Landy ankò. Ah, mwen cho nèt. Si bagay sa rive nan zòrèy a Landy, sa ou pral di? Sa w pral fè la kounya? Ebyen oswa w ap ret avè l, ou kite Alènz ret avè l. M pa ka ret avè l monchè, se yon ti bagay an kachèt nou t ap fè wi. Ti bagay an kachèt? Kounya la sa se bagay gwo an kachèt kounya. Gade, m ap gade si manzè ka retire l. Konprann? M ap konvenk li pou manzè retire l. Monchè, ebyen, sa m ap di w, fò w fè atansyon wi, paske se retire w pa retire l, bagay sa yo gen danje ladan l. Monchè, pito w priye Bondye lè bagay sa ap fèt. Monchè, m espere tout bagay byen pase menn. Monchè. Yo brother. Pa gen pwoblèm. Men ou pa dwe dekouraje, fè sa w pral fè a. Sa. Mezanmi, tout sa se kòz peyi a wi ki fè m aji konsa avèk pitit mwen an. Mwen chèche bon lavi pou li, chèche kote ki miyò, gade nan kisa m manke tonbe. Yon sèl grenn pitit la m genyen mesye. Bon kounye a, si yo te arete l ansanm avèk ti valpa sa a, hey! Nan kisa m t ap pran? Kounye a Landy fache sou mwen, m pa ka kont li, m pa ka fout kont li paske l fache. Sa m pral di Jean Claude? Si Alandy pa vle padone m, kisa m pral di Alandy? E mwen k t ap fòse l fè sa. Si l fache kont mwen, li gen rezon l. Li gen rezon l. M te mal aji vre. M pa konn kisa pou m ta fè pou m ta repare erè sa a. Lavi nan Pòtoprens. Tout sa se vye peyi, vye gouvènman ki fè tout bagay sa yo rive. Si m te nan yon peyi, pitit mwen te ka alèz. M pa t ap janm al chèche moun ki gen kòb pou li. Kounye a gade ti nèg la kisa l fè, kounye a men l akize pou li touye moun, li akize pou dwòg. Sa m ta pral fè menm? Kounye a si pitit mwen te arive nan prizon kounye a, menm mwen menm m te ka pran prizon tou. Antouka, m fini avèk makomè sa. M fini avè l, m fini avè yo. Kounye a pitit mwen pral lib pou l ka fè sa l vle. Se sa m te sipoze fè depi oparavan. Men, m pa t wè sa. Humm. Antouka, fò m pase wont mwen dèyè pou m al pale a Jean Claude wi. Fò m pale a Jean Claude. Manzè pa janm vle pran apèl la non. Lè serye. Sa m ap fè? M ap tounen lakay mwen JPP. M pase pase. Bonjou Alandy. Bonjou. Kijan w ye? Sa w vin fè la? M vin wè mennaj mwen, kòman sa? Ou twonpe de kay. Twonpe de kay. Ou pa mennaj mwen ankò? Sa w ap di a, di l vit non. Ok, Paske dènyèman te gon bagay ki te pase, m vin la pou m vin prezante eskiz mwen. Pa sa w pa t di m. W ap padone m cheri? Sa w vin di a pa enterese m, oke. Kisa ki enterese w menm? Al lakay ou non Maxime. W ap fè pipi. Alendi? Wi. Ban m di w non, m bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. M ap tande w wi. M pa konprann ou nan ka la non. M pa konprann ou, m wè ou byen move, ou pa k sòti ansanm avè m. Tout lè jounen ou fèmen kò w nan chanm nan, ou pa janm pale ansanm avè m, rele, mwen rele w, w ap reponn mwen byen di. M pa konprann ou. Pale avè m, pale avè m pou m konprann ou. M pa gen okenn pwoblèm avè w non. Men se pa konsa w te ye? M pa chanje non, e toujou menm Alandy a. Konprann ou pa konprann oubyen w ap pase m nan tenten? Apre sa w fin fè m nan, kijan w te vle m ye? Kisa m fè w menm? An, ou mande m kisa w fè m? Ban m di w, m ka konprann mwen fè yon bagay ki mal pase, men sa m t ap fè a se pou byen w m t ap fè l cheri. Pou byen m? Wi, pou byen w oubyen pou byen m? Pou byen w, pou byen nou. Byen w se byen m li ye, se pitit mwen ou ye. Kòman pou byen nou an? Kounye a lè w fè chwa pou yon moun, se pou byen l? Sa vle di w pa t konprann sa m t ap fè a? Ou pa t konprann sa m t ap fè a? M panse lè yon moun bezwen fè byen pou tèt li, se li k fè chwa l pou kont li wi. Se pa moun ki fè l pou li. Cheri tande, nan sitiyasyon nou te ye a m te oblije gade sa m ka fè, ou pa konprann? Ou pa di anyen cheri, reponn mwen non. M konprann ou wi. Epi? Epi kisa manmi? M ta renmen nou retounen jan n te ye nan kay la. Ou chanje de konpòteman, ou pat konsa, ou vini ou fèmen kò w nan chanm ou, pa janm pale ansanm avè m, depi m rele w se frape pòt, se frape kò, m pa konprann, m pa renmen l konsa mwen menm. Byen ok manmi, sof ke pwochèn fwa kite m fè chwa m pou kò m. Ok cheri, m ap panse sou sa ok. Epi gen yon jan pou pale avèk papa m tou. Dakò, n ap pale. Ok cheri, m kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Ok, m pa vle pou, e sèl ou m genyen. Ok, e sèl ou m genyen. Si m ap fè yon bagay, si w wè m eseye fè yon bagay ki pa fè w byen, e pou m fè l. M panse li t ap bon, ou konprann? Dakò manmi. Ok cheri. Ebyen ann ale nan sa n ap fè la, nou pral gade yon ti fim. Cheri, ti manje a vrèman bon. Dat m anvi manje yon ti lalo konsa. E vre cheri, mèsi. Andy, ki bò w ap ale? Mwen kèk jou mwen wè w frèt frèt, sa k pase? Sa va wi. Sa va? Mwen a mwen konsa mwen wè nou, mwen wè nou jan distan, sa k pase nou bagay? Nou pa gen anyen non. Mesye. Sèlman cheri, ou konnen, bon, si sa pase, si m vle viv avè nou vre, ou se pitit, e Alandi se pitit mwen, ou se mari m, gen yon seri de bagay fò m ka eksplike w. Malgre tout sa m t ap fè yo, ou pa t aksepte avè m, Alandi pa t aksepte tou, men m te koute tèt mwen, m te, bon, m p ap di tèt mwen non, mwen te vle yon bagay pou Alandi men ki pa ka sa. Ki, m pa konn konprann. Ou sonje m t ap pale w de jenòm nan, pitit makomè m nan, ki te rantre a? E pandan n ap manje a pou w vin a istwa sa menm? Non cheri, men se ou menm ki mande Alandi, e li wè l, ou wè l pa, li pa jan l te ye a, m jis ap eksplike w. Wi cheri, ou konnen, m te di w sa deja, e pitit makomè m nan, e li te rantre, mwen t ap bat pou m fè yon bagay mwen panse ki te ka bon pou Alandi, men ki pa t sa. Sa k pase menm? Kite m eksplike w. Se kounye a mwen vin wè kòmsi sa m t ap fè yo, m pa t sipoze fè yo. M pa t dwe fè yo. Paske makomè m te vin la avèk pitit li a, li te envite nou, mwen menm, a Landy, pitit li a, pou nou te ale nan yon pisin, kòm mwen te di w deja. Se pandan nou chita, nou wè lapolis debake. Lapolis menm? Wi. Lapolis debake, ke pitit makomè m nan, li pa t sa m te panse a vre. Ou konprann? Kòmsi m vin santi konsyans mwen ap repwoche m. Paske se sèlman a Landy nou genyen. Se sèlman a Landy nou genyen e yo te ka menm arete a Landy. Ou pa konn sa k te ka pase. Wi, paske yo arete pitit makomè m nan tou. Tout bagay sa ap pase nan kay sila, m pa janm okouran. Men cheri, m te wont. M pa t wè ak ki figi kòmsi pou m te vin eksplike w sa. Men fò w di papa m poukisa yo arete l nan tou wi. Sa k te fè l gen plis kòb konsa, ki te fè w fou dèyè lajan an? Ah chérie, ça suffit, ok. Non, bon, kòb manti. Mwen tande kòmsi bagay dwòg, epi li genlè patisipe nan yon meurtre tou, m pa konnen. Kounye la, kòman w t ap santi w si yo te arete ni ou menm ni Alandy? Kounye a, si m ta pral depanse, m ta pral monte desann. Ah, m t ap santi m koupab cheri. E kounye a m wè nou te gen rezon nou, ni ou menm ni Alandy. E sa k fè m vle mande nou toulède yon eskiz. M pa konn si m ap ka genyen padon nou. Ou konn ki valè diskisyon sa fè nan kay la? Maryaj nou te ka kraze nan fwaye, tout bagay te ka. Cheri m konnen, ok, m konnen. Se sa k fè wè m rete m pa fè bri. Bagay la ap domine m. Ou gen dwa pa wè sa, men li domine anpil akoz de sa. Paske m wè m te mal aji. Jezi. Sa vle di pandan m pa la, donk yon seri de bagay ap regle m pa janm okouran. Sa vle di yo t ap arete ni mwen, ni Alandy, epi m ta pral nan cho. E lè sa w t ap sezi, si w te vini, w te tande madam Jean Claude nan prizon. Wè, se sa m t ap di w la. Depi okòmansman m te ap di w bagay sa. Ou gen yon pitit ou mete l lekòl. Se pa yon nèg k ap fè l rive wo. Okontrè, olye ou ta chèche yon nèg pou lòt bò, ou ta sipoze eksplike l de pase w. Men kòman w te ye, men kòman sa te pase. Ok, li menm ou t ap ede l, li fè yon chwa pou kont li. Se pa ou k ap fè chwa pou timoun nan. Sa se bagay m konnen depi gran gran papa m te konn ap tande depi yo chwazi yon moun pou ou se sa. Malgre tout diskisyon, tout pale anpil, finalman ou twouve ke l gen rezon. Sa vle di men ou menm ou te ka peye konsekans lan. Wè, m te ka peye l. Ebyen, ki chanjman w ap pote kounye a? Kòm ou mande ekskiz. Bon, ou konnen m te pase yon trè sou bagay dyaspora e m te pale avèk makomè m nan trè lèd. Paske, malgre se mwen menm ki te vle sa pou Alandy, men l pa ta, mwen menm, li pa ta ka vle pou m peye sa pitit li fè. Ok, se sa k fè m deside. Alandy, m santi m koupab devan w. Paske m sonje w te vin a yon ti jenòm la. Bon, m te avegle pa lajan m wè dyaspora genyen. M pa t pran tan m pou m te konn kiyès jenòm nan te ye. Oke? E pou m padone m, pou w padone m, paske m konnen w renmen jenòm nan. M ap mande w si w vle, si w toujou vle, pou ou mèt mennen jenòm nan devan m. M ap resevwa l. M prè pou m pale avè l. Ok. M pa konn si papa w ap aksepte ak sa nou di a. Antouka, mwen menm m te wè jenòm nan, donk se sou rezon yon ti byen ki nan inivèsite, paran l k ap fè efò, men m pa gen okenn pwoblèm avè l. Sof ke nou chak te kanpe sou desizyon pa nou, nou te plis wè evite dispit nan fanmi an. Donk, m swete ke sa sèvi w egzanp pou jan de bagay sa yo pa repete nan kay la ankò. Bon, malgre sa k te pase a, M konnen gen lanmou toujou, lanmou egziste. Ou ka envite l lakay ou. Mwen menm mwen prè pou m mande l ekskiz pou m pale ansanm avè l. Dakò? Ok. Ok manmi, men m padone w wi men. Ok manmi, epi kòm m te deja padone w, epi se avèk papa m ou potko pale, M panse tout bagay ok kounya. Fanmi nou reyini a nouvo. Epi mete ti vyann pou mwen pou m padone w nèt. M met men nan vant mwen. Ben ok. C'est fini. Kòman sa vin fè? Kounya m pa ka antre nan kay sa ankò? Kote w pral avè m la? Sa w vin chèche la? Madanm mwen la wi. Ou te avèti m anvan w vini? Kòman madanm ou la? Lè m te vini premye fwa a, m te avèti w? Ou te avèti m, ou te rele m nan telefòn wi. Sa w vin chèche la? Sa w genyen? M pa di w lè w bezwen m rele pou w rele m? Kòman pou m rele w la? Wi, m pa vin kay moun konsa. W ap konn ou annafè avè m? Sa m gen avè w? Sa n gen ansanm? Kòman sa n gen ansanm nan? Ou pa sonje sa k te pase dènyèman? Wi, epi? Se fini? Se fini. Sa k gen ankò? Sa k gen ankò? M pa wè règ mwen, m ansent. Ou serye? M ap bay blag? Yon kesyon. Ah, mwen sèlman te gen? Wi, mwen sèlman te gen. Podyab. Otan enfòmasyon? Ou wè se la Landy m ye pa piti. Ou wè sa? Ou pa t ap chache tout enfòmasyon sa yo? Ay, depi lè m vin fè a Landy, m te gon maladi m fè m fè operasyon, m pa janm ka fè pitit ankò. Sinon m pa t ap janm ret atè a Landy. Chèche pa pitit tande. Hello guys, I'm Gigi Jameson so I'm happy to meet you today. Oh oh! E pou nouvèl ou vin bay JJM? Yon nouvèl? Bay nouvèl la! E wi, fanatik yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. E jodi an la, e m ap pwofite okazyon kòmsi envite w al abòne a chanèl RFFL. Ok. Fanatik Jimmy JJM yo, jodi an n pote yon bèl nouvèl pou nou. Bòn nouvèl, sè ke Monte sou YouTube, tape RFFL Tube 509. W ap jwenn yon feyton ki rele Les épines de la vie. Kote w ap jwenn bon bagay. Li poko disponib. Ah, li poko disponib? Wi. L ap disponib nan mwa novanm nan. W ap bat mwen? Wi sa n pran m la? W ap bat mwen? Abòne, pataje, kòmante. W ap kite yon ti like. Epi. W ap kite yon ti kòmantè. W ap kite yon subscribe. Peng! Peng! Wid te gen rezon ale. Mwen m pa gen rezon m rete.